e sè, Jezi Kris ap retounen. Malè yon moun ki pa fè lapè ak Kris. Lan Jenèz li di, jan m wè bagay yo la, si yon moun ou pa fè lapè ak Kris, lè Bondye vini bagay yo va pi grav pou ou. Malè yon moun. A ou kap bay piyay frè, bay la e bal manje bal bwè bal bwa. Kijan mwen pa ka vin kote w wap fè kaka wap bere l. Oh bon si fanm nan pa vle vin kisa w te vle m fè menm? Ou pral marye baz? Oh enben pou m te met men sou li. A kaka wap fè monchè. Ah monchè pa monchè pa yo konsa tande papa. Ou pa peze kou l? Kijan pou m peze kou l la menm? Fè kaka. Moun nan vini menn. Si moun nan vle l vle menn. Mwen dwa bay piyay frè enpi 7 li ye byen rapid m jere sa. Pandan epi 7 la sa vle di m pral met men sou timoun moun yo. Peze kou l baz. Sa l pèdi la? Lè ale arete m la kounya kiyès ki pral lage m? Hein? Ou pa arete. Gen chèf pase chèf frè. Ebyen e sa frè. Ou menm ou mèt al fè sa pou frè. Pa ka jèn gason pou chite an baz. Premye paryaj pa m de bòlèt de fanm m ap pale. Humm Jezi Kris gen pou l tounen pitit mwen yo. Nou pa sipoze konsa. Nou sipoze fè lapè ak Kris. Non eskize m fò m di nou sa nou sipoze fè lapè ak Kris jèn gason nou yo. E pa pèdi wout mesye. Ou fèk atake. Ou pa pèdi Nan bon zòn ou ye jan misye di a. Ou nan bon zòn. Ou pa ka wè moun chita ou annik vini konsa ou vin fè bri nan zòrèy. Ou konprann sa nou di an. Bib la di lè yon moun fè w mal, fè l byen. Ou wè nou menm la k ap pale konsa, se konn sa fè nou ka pale konsa, m te menm jan avè nou tou. Ou wè tout tan m potko legliz, m te konn ap pale jan nou pale a, chita nan baz, pale de fanm, pale de paryaj pa m, pale de bagay, si nou pa fè lapè ak Kris mesye. Ou gen levanjil nan ou? Ou gen levanjil nan ou? M gon kesyon pou nou jodi an. Ki kesyon w gen pou nou la menm? Èske nou fè lapè ak Kris? Ki bagay misye ap di la? Nou te nan gè ak Kris, w ap mande si n fè lapè ansanm avè l la. Oh. Pa gen istwa.